Lanati se pa nou, pa nou. Chèche konn enpòtans plant yo, plant yo. Medikaman ak fèy yo, li ka geri malad yo. Bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè wap gade videyo a. Ebyen jodi a nou pral pale w de yon plant ki rele kowosòl. Plant sa yo kapab itilize ni rasin nan, yo kapab itilize ni fèy la, ni fwi a. Ebyen nou pral pale w ki pwopriyete ki genyen nan fwi a, nan donn kowosòl la. Fwi sa rich ak vitamin B, vitamin C, mineral tankou potasyòm, manyezyòm, kwiv, fè, fosfò, kalsyòm ak zen ki ede ranfòse sistèm iminitè a. Pou tout eleman sa yo, kowosòl konsidere kòm yon fwi ki gen pwopriyete medisinal. Nou kapab di w yo kapab itilize fèy la pou fè te. Men, fwi kowosòl la, lè w fè ji ansanm avè l pou bwè l, li bon pou kansè. Men fèy kowosòl la tou, li gen menm pwopriyete sa yo a. Fèy kowosòl, fèy sa enpòtan anpil pou sante moun, li bon pou moun ki pa ka dòmi, li geri enfeksyon irinè, li kalme sistèm nève w, li amelyore tansyon w e li amelyore kè w. Li geri depresyon, entosikasyon pou dwòg. Ou ka bwè kafe oubyen ou ka konsome yon medikaman konsa tou, li bon pou sa. Se yon fèy ki amelyore pwostat, li geri kansè e li anti-kansè tou. Mòd preparasyon, kòman ou kapab prepare fèy kowosòl sa a? Pran 6 fèy kowosòl, mete l bouyi nan yon lit dlo epi bwè l yon vè 3 fwa pa jou pandan 15 jou. Pa bliye mete yon ti sèl ladan l pandan w ap bwè l. Prekosyon, sante w p ap di w pa bwè l plis ke 15 jou paske l kapab pwovoke yon kriz de fwa. Si w pran ovèdoz sa, pataje videyo a avè zanmi w yo pou yo kapab itilize fèy kowosòl la pou tout maladi sa yo nou sot di w la. Si w gen yon ti bebe ki pa gen somèy, ou kapab mete kèk fèy kowosòl nan yon dlo cho ou ba li bwè, konsa l ap amelyore somèy ti bebe a.